fèt. Se yon fason pou nou montre kijan ke li nesesè pou nou chèche nouri nanm nou avèk pawòl Bondye. E nan nouriti ke Senyè a pral voye pou nou jodi a, nan ti meditasyon ke nou pral fè ansanm, nou prale nan Efezyen kounye a pou nou wè kisa ke li di. Nou prale nan Efezyen, nou prale nan yon ansèyman bazik, jan nou te ka di sa, yon ansèyman de baz, e bagay ridimantè yo, si nou te kapab di sa, paske apot Pòl di sa nan presedan Ebre an. Nou prale yon ti ansèyman trè klasik, trè de baz. Nou nan Efezyen 4, nou apati de vèsè 17. Nou pral li ansanm, e n ap fè trè pe de kòmantè, paske nou panse ke yo klè, sitou si nou li nan kreyòl lan. Epi n ap avanse ansanm. Se trè enpòtan nouri nanm nou avèk pawòl Bondye an, epi se pou nou grandi. Kijan n ap grandi? Kijan n ap devlope espirityèlman? Èske nou pral wè yon lòt kò k ap grandi anndan? Non, se pa sa ke nou pral wè. Men, nou pral wè sa nan kalite de vi nan moun ke nou ap devni an, nan, kòman nou di sa, nan lifestyle ke nou pral vini genyen kounye a. Konprann? Nan kijan ke nou vin viv, nan mòd de vi ke nou pral genyen pou nou mete devan nou, nan tout, sou tout pwen nan lavi nou. Jan nou sèvi ak moun, jan nou viv an pè, jan nou prezève tèt nou de anpil bagay. Ou konprann? Jan nou chèche Bondye, se tout bagay sa yo. Efezyen 4, nou nan vèsè 17. Se sa ki fè, men sa m ap di nou, men sa m ap deklare nou nan non Senyè a, sispann viv tankou moun ki pa konn Bondye epi k ap suiv lide pa yo ki pa vo anyen. Vèsè 17, trè enpòtan wi. Lespri yo bouche, yo pap viv lavi Bondye bay la, paske yo pa konn anyen kè yo fin di. Fèt atansyon ak ki ideyoloji, filozofi ke w ap kite enfliyanse w. Paske se pou w trè pridan. Se pou n pridan paske ki sa l montre nou trè klè, gen de enfliyans si w al swiv yo, w ap pèdi wout lan. Ou konprann sè Mari? Paske la si l di nou klè, pa viv tankou moun k ap viv, k ap swiv lide pa yo ki pa vo anyen. Li montre w ke gen de moun lespri yo bouche, yo p ap viv lavi Bondye bay lan, paske yo pa konn anyen kè yo fin di. Donk, ou wè, fòk ou pridan kounye a nan enfliyans ke w ap swiv. Donk, premye ansèyman an nan sa, pridan nan kisa w ap kite enfliyanse w. Pandansetan tou, gen anpil de filozofi tou ki gen de sajès ladan yo ki yo tire de Labib. Menm si yo pa pran yo nan vèsè dirèk pou yo li yo, men si w al chèche vèsè, w ap konpare, w ap wè se menm bagay. Donk, se pa Bondye di nou yon bagay ki saj ke nou tande nan mond lan, ke nou li nan yon liv, nou pa ka adopte l. Ou kapab tande tout bagay, ou triye, ou tire sa k bon ladan l. Paske, ou wè, menm Labib, menm pawòl Jezi Kris yo ki bon, yo kapab yon sijè de nofraj pou moun. Senyè an di sa, li di, m ta swete ke m pa yon sijè de nofraj pou okenn moun. Paske, gen moun ki fè sa. Ou ka pran Bib sa la, si w vle sèvi avè l nan kondisyon pa w, w ap fè li. Menm jan yo montre ke kolon yo nan tan lontan, yo te itilize Bib lan pou yo te montre ke nwa yo esklavaj lan se byen. Poutan se tòti ke y ap fè. Men, ki pa gen anyen a wè avèk sa k nan Bib lan vre. Men yo montre w ke piske te konn genyen de mèt, gen de esklav, epi yo pran sa, epi yo fè bagay lan vre, yo regle zafè yo. Donk yo itilize Bib lan. Paske yo di te konn gen de prèt katolik ki te konn ap fè mès pou moun yo. Men yo fè mès lan yon jan pou montre nwa lan, pou adousi nwa lan. Se youn nan fason m panse ke esklavaj lan te fè plis tan, paske yo te mete l nan lespri moun yo tou, avèk yon, yo fè yon doub travay. Non sèlman yo fòse yo mete presyon sou yo fizikman, men nan lespri yo tou yo fè yon travay, menm nan legliz yo tou yo te montre yo ke se nòmal pou yo rete anba dominasyon blan an konsa, epi pou yo menm pou yo mennen yo, se konsa sa te ye. Donk yo te fè yo pou sa. Donk istwa montre nou sa klè, ke yo te konn fè sa, yo te konn itilize Bib lan. Se sa k fè gen anpil moun ki di, a se kolon sa yo ki ban nou Bib lan, se yo menm yo vini, yo ban nou Bib lan, yo pran lò nou yo. Donk gen moun ki di w Bib sa m pa vle wè l, m pa nan Bib sa, se tradisyon kolon w ap swiv si w vin nan Bib lan. Men non! Paske Bib lan, li pa gen anyen li favorize moun yo, li pa bay yo okenn apwobasyon. Si se yo menm ki te ekri l pou kont yo, pou afè pa yo, li ta ba yo apwobasyon. Bib lan ta ba yo apwobasyon, li ta pwouve ke li ta mete yo, kòman m te kapab di sa, li ta mete yo anlè nan jan ke li pale. Men non, okontrè, li pa konsa. Si w li Bib lan, w ap wè anpil fwa bagay ke moun yo elve anpil, Bondye pa pran plezi ladan yo. Anpil fwa nan yon seri de grand vil, grand vil yo se vre yo bon, yo kapab pare lonbraj pou anpil moun, tankou anpil moun, anpil imigran vin ladan yo, men anpil fwa tou yo awogan, yo gen de kilti ki pa konn Bondye, ki vrèman deplase. Se sa k fè, se pou nou konnen Efezyen 4, vèsè 16, vèsè 17 e 18, se pou nou konnen kisa k ap enfliyanse nou. Menm si nou deyò, kèlkeswa nan ki peyi ke nou ye, se pou nou konnen kisa k ap enfliyanse nou. Si se yo menm ki te ekri Bib lan pou kont yo, pou fè tèt yo plezi, nou ta wè ke Bib lan ta mete yo nan yon pozisyon favorab. Okontrè, Bib lan pale de jistis, li pale de kijan gen pou l rann jistis kont anpil nan yo, kont les grands rois de la terre, moun ki fè abi yo sitou, moun ki ranpli dògèy yo, kèlkeswa se grand vil ou pa. Men si w ranpli ògèy, w ap tiye moun, w ap fè dis, w ap fè dat, se sèlman abominasyon w ap mete sou pye, w ap favorize alewondè, pawòl lan montre ke li gen pou l jije moun sa yo. Donk, sa vle di, nou pa ka di, poutèt sa, nou ap pran Bib lan, o nou p ap sèvi ak Bib, se Bib kolon. Non. Moun ki vini ak agiman sa yo, yo montre ke yo pa entèlijan ditou, yo pa reflechi. Donk, sa a, yo pa reflechi ditou, yo pa analize byen, oubyen yo pa konnen sa ki di nan Bib lan. Jan pawòl lan montre la, ke yo pa konnen. Senyè te di menm pawòl li yo, li espere ke li pa yon sijè de skandal e de nofraj pou pèp a. Paske, yon lòt egzanp nou kapab pran, nou tande ke Jezi Kris antre nan tanp lan, li chase moun, moun k ap vann nan tanp lan bagay. Bon, si yon moun ou vle pran vèsè sa a pou kò l, ou pa wè Jezi Kris te vini, li bagay, li kraze bagay, li sesi, se lòt, bon, pou montre ke w gen dwa kraze brize. Ou pèdi. Donk, pawòl lan ki ta dwe se ou sèvi avè l, ou ta dwe sèvi avè l ki pou fè w byen, fè w grandi espirityèlman, okontrè, li vin yon sijè de pèdisyon pou ou, li vin yon sijè de nofraj pou ou, yon sijè de skandal pou ou. Donk, Jezi Kris te di sa. Donk, se pou nou, premye bagay, premye ansèyman de baz, konnen kijan n ap enfliyanse. Tande tout bagay. Nou kapab tire de tout bagay. Mwen menm se yon moun ki kwè ke w kapab tire leson nan tout bagay. Paske ou p ap janm genyen, pa janm gen yon sèl liv ou yon sèl bagay ki ba w repons a tout bagay yo. Non, non, li pa konsa. Donk, menm Bib sa ke w genyen, pafwa ou bezwen li istwa, jewografi, al chèche fè lòt rechèch pou w konprann yon seri de bagay ki di ladan l. Tou depann de sa ke w vle, de longè rechèch ke w vle pouse a, de sa ke w dekouvri, ou vle dekouvri nan Bib la, ou vle konprann li. Sou ki dimansyon ou vle etann konesans ou. Donk li mande pafwa fòk ou fè istwa, fòk ou konnen de bagay, de evènman ki te pase. Paske nou wè Apokalips, e yo di sa byen, e se pou moun konprann sa byen, li di, ekri sa ki te pase. Se bagay ki la e bagay ki gen pou vini. Donk se yon ansanm distwa ke li ye. Se sa k fè gen de bagay ke w pa genyen la, men ou te pase. Ou bezwen non sèlman li Labib, e gen anpil bagay ke Bondye ban nou de fason senbolik ke ou pa konnen yo klè, men se nan istwa ou kapab ale pou li yo, pou tande yo, pou tande lòt moun ki ap pale konesans de yo, menm w ap di, a! Sa se sa pawòl Bondye te di nan tèl lè, nan tèl chapit, nan tèl bagay, se istwa sa yo yo t ap pale. Epi, li ede w konprann pi byen. Donk, se vrèman trè enpòtan pou nou konnen kijan ke n ap enfliyanse. Se sa k fè mwen menm mwen kwè ke ou kapab tire leson de tout bagay, tire sajès, rete saj, rete vijilan, men konnen kisa k ap enfliyanse w. Se premye bagay ke nou tire nan ansèyman sa a. N ap kontinye pi devan pou nou wè. Li ap pale de moun yo, li di moun yo, yo sanwont konsa, yo lage, alò kreyòl lan ti jan lou wi. Yo sanwont konsa, yo lage kò yo nan tout kalite vis, yo pran plezi yo nan fè tout kalite vye bagay sal san rete. Nou wè sa, nou wè gen anpil pèvèsyon, gen anpil bagay ki fèt. Non sèlman moun yo pa kontante yo pou yo fè yo pafwa, men yo vle vilgarize yo, yo vle fè ke yo tounen kòm de bagay nòmal, kòm de bagay ke tout moun dwe aksepte. Yo dwe fè yo tounen kòm, yo vle fè yo tounen kòm de kilti menm, kòmsi se de kilti menm, kòmsi ou dwe pran. Hein? La, se depase lè bòn. Ou gen dwa gen ti vis ou, ou konprann, ou rete nan ou menm. Men lè w vle deplwaye l, ou vle vilgarize l, la ou depase lè bòn. Donk, yo di ke moun yo, yo pa vrèman yo san jèn pou yo fè de bagay ki mal. Se sa Bib lan demontre nou. Kreyòl lan di yo san wont konsa, donk yo san jèn. Nou wè ke se vre. Men nou menm, se pa konsa yo te fè nou konnen Kris la. Oke? Donk, veye a enfliyans nou. Si tout bon vre nou tande pale sou Kris la, si tout bon vre yo montre nou verite a, jan li ye nan Jezi, lè nou te mete konfyans nou nan li a. Se sa ki fè, se pou nou chanje vye karaktè sa a ki t ap fè nou viv jan nou t ap viv nan tan lontan an. Vye moun sa a ki te fin pèvèti nèt ak vye dezi l yo ki t ap twonpe nou. Se pou nou chanje nèt ni nan kè nou, ni nan lespri nou. Oke. Chanjman konplè, frè m avèk sè m yo, ni nan kè nou, ni nan lespri nou. Vèsè 23, à être renouvelés dans l'esprit de votre intelligence, et à revêtir l'homme nouveau, créé selon Dieu dans une justice et une sainteté que produit la vérité. Donk, ni nan kò nou, ni nan lespri nou, se pou nou chanje. Se pou nou vin yon lòt kalite moun, jan Bondye vle l la. Pou nou sanble ak li, pou nou ka mennen yon lavi ki dwat, yon lavi ki apa pou Bondye, jan verite a mande l la. Pafwa, anpil moun vin sèvi Bondye, men yo pa vle parèt dwòl devan lòt moun. Fò nou fè atansyon a sa. Sa se yon fòm denfliyans tou ke l ye. Paske gen de kote ou rive ou jennen, ou pè devlope kilti de sèvi Dye w lan, paske ou twouve l on ti jan jennen, ou twouve l on ti jan pa apwopriye, paske swa ou rive nan yon wot sosyete, moun yo pa konn bagay sa, pa gen moun ki gen krentif pou Bondye. Donk ou pè afiche ou, ou pè kenbe sa w genyen. Bon, m pa di menm si ou leve nan moman an, tankou gen dwa yo te envite w nan yon fèt, si w ta vle ale, w ale. Yo ta ka envite w nan yon gran moman si w vle ale, w ale. Men, m pa di w pou w leve pou w preche nan moman an, paske vrèman e pa t pou sa w te vini. M pa di pou w oblije fè sa. Donk, men w ka toujou veye okazyon, avèk konpòtman w, jan ke w prezante, fyète ke w genyen, ou kapab fè tout yon predikasyon, san ke w pa ouvri bouch. Hein? Konsa tou ou ka jwenn de okazyon pou pale, de okazyon ki prezante pou pale avèk yon moun, an patikilye ou kapab fè l, menm si ke w pa kanpe nan moman pou di, oh, pou tonbe preche, nou pa di w fè sa. Men, si w rive nan moman sa tou, kote sa ke w genyen kòm kilti, sa ke Bondye mete nan ou an, ou ap jete yo oubyen w ap kache yo pou w adopte sa lòt moun yo ap fè nan moman an, paske w nan mitan yo, Enben, la a tou, se yon sòt denfliyans ke l ye. Donk, se sa yo di nou pa swiv moun ki pa konn Bondye yo. Donk, si w aji konsa, se ke, ou kite w enfliyanse tou. Donk, sa, li pa bon. Si w rive nan yon tèl pwen kote, non sèlman ou p ap pale an, epi, okontrè, w ap kache, w ap jete sa w genyen, ou pa parèt avèk kilti ke w genyen an, pou tout moun wè li. Donk, sa, se paske ou manke yon bagay. Ok, vèsè 25 pral ban nou kèk bagay pi konplè. Li di, Se poutèt sa, sispann bay manti. Fè efò nou, frè m avèk sè m yo, pou nou pa pratike, se pou nou pa de moun ki ap pratike mansonj. Hein? Nou byen di wi, pou nou pa de moun ki ap pratike mansonj. De moun ki ap fòme, fòmile, konstwi de manti pou bay moun, oubyen pou fè lavi w konsa. Non, fò evite sa. Nou konnen sa, se yon gwo bagay ke l ye, men pou lèzòm se pa anyen. Moun nan yon ti manti pou li menm se pa anyen. Nan plezantri, nan tout bagay moun nan fè manti alèz. Men nou menm se pou nou veye a sa. Donk, sa ka rive ke w di yon bagay ki pa vrè, men se petèt se pa swa w pa konnen bagay lan, se pa volontèman, se pa ou menm ki fabrike bagay lan ke w di epi w bay. Ou ka rive w bay yon enfòmasyon, malgre sa gen pridans ke w kapab fè, sitou sou rezo sosyo yo. Yo di ke pafwa w tande yon bagay epi w al pibliye li. Poutan bagay lan pa t vrè. Donk lè sa a, nou pa di ke se fot lan vini dirèk a ou menm, men kanmenm ou kapab manke pridans. Si w ta vle pataje l a yon moun, se pou w ta di moun nan, Monchè m tande sa, m poko verifye l non, si w ka ede m verifye l, verifye l, men m tande l m pataje l avè w kanmenm paske nan ti jan siprann mwen, m pataje l avè w, men m poko verifye l. Ok, donk la ou pi saj. Donk, sa tou, si l rive ke w pibliye yon bagay ke ki pa t vre, oubyen w di yon moun yon bagay men ki pa t vrèman egzak, oubyen tou w ka di yon moun yon bagay tou ki pa rive kenbe, men se pa fòt ou. Ou konprann? Donk se pa volontèman ou fabrike yon mansonj ou bay moun nan ou konnen menm ou pral bay moun nan manti sa pral. Non. Donk si sa rive ke w di yon moun yon bagay ki pa kenbe, Otan ke sa depann de ou, non sèlman fòk ou toujou fè tout sa w kapab pou kenbe pawòl ou an, otan tou si sa rive, ale kot moun nan, ekskize w sajman, di ok, entèl, a tèl bagay ke m te di w, li pa rive vre oubyen li pa sa, oubyen men sa k rive, ekskize m, men sa nou ap fè, men kijan n ap remedye sa. Donk, se trè klè. Pa pratike mansonj. E se sa k fè tou, menm gon seri de bagay nou pa ka antre ladan yo. Nou wè pafwa moun yo menm gen de tradisyon ke yo genyen, se de tradisyon de mansonj. Tankou lè w pran yon fèt tankou, se pa sijè an sa, tankou fèt Nowèl nou konnen an. Donk, veye mansonj. Se pou nou di verite lè n ap pale ak frè nou, paske nou tout nou se manm yon sèl kò nou ye. Si nou an kòlè, veye kòlè nou, pou kòlè a pa fè nou fè sa ki mal. Veye, metrize tèt nou, pa kite nou anpòte. Nan Pwovèb yo di nou yon moun ki mete l an kòlè fasilman, se yon moun ki manke entèlijan. Se sa pawòl lan montre nou. Donk, mete maîtrise de soi menm lè w ta rive ke w fache. Men pran le tan pale, fè yon ti bagay. Men si sa rive tou mete w an kòlè, men toujou kenbe metriz ou, toujou veye. Epi si gen de bagay pou fè an retou, si gen de eskiz pou al pote, veye pou fè sa. Men meyè bagay lan, se pa mete w an kòlè, pa kite w ap anpòte avèk kòlè fasil konsa. Pa al dòmi ak kòlè nan kè nou. Donk, pa al dòmi avèk gwo kòlè, ou fache, ou an kòlè, ou al dòmi. Ou ka menm mouri menm nan sans sa. Non sèlman ke li ka gen yon efè sou espirityèl ou, sou lavi espirityèl ou, menm sou lavi fizik ou. Ou ka vin gen tèt fè mal, ou ka vin soufri tèt fè mal apre sa pou tout rès vi w san rete. Ou ka fè tansyon, sik ou ka monte, ou ka vin gen je wouj, san kaye nan je w, nan tout bagay, nan tèt ou, epi se pwoblèm. Donk, veye metrize kò nou nan sans sa. Pa bay Satan pye sou nou, hein. Gen de bagay lè w mete w nan sitiyasyon sa, ou bay Satan pye sou ou. Se pou moun ki te konn vòlò sispann vòlò. Donk, sa m panse ke sa, gen anpil moun menm si yo pa kretyen, bon yo pa vle tande sa. Ou konprann, anpil moun ap di men fò nou veye. Pafwa moun nan ap di, a wè m pa vòlè, m pa bagay, m pa tiye moun, bon. Men non, gen anpil lòt ti bagay tou fò n fè atansyon. E sa tou, malgre sa, li gen de bagay sibtil ladan l, se pou nou veye yo tou. Donk, si w machann, fòk ou pa bay de pwa de mezi. Machann yo, yo genyen de mamit oubyen yo fon ti trik, yo foule pou dèyè mamit lan, oubyen yo gon bon mezi, yon move mezi. Fò w veye tout ti bagay sa yo tou. Si w fè l, ou konprann, si w fè l, se vre w ap di w pa al vòlè bagay moun, ou pa vle tande yo pale de vòlè, men se yon manke konpreyansyon, se kòmsi w patisipe. Donk veye, Bondye vle jistis. Li vle, li pa renmen de pwa de mezi, e se trè fò, li pa renmen moun ki ap fè ti trik, fè riz, fè de bagay konsa. Se pou w klè. Se pou klè. E li felisite Natanaèl, li di, men yon moun ki pa gen fwod nan li, an Izrayèl. Donk, se te yon gran temwanyaj. Donk, nou menm, se pou nou veye a sa. Lè nou al travay yon kote, pridan, pafwa menm pa neglijans, nou ka pran yon bagay ke yo pa t ban nou l, men nou wè se pa anyen, nou pran sa. Se pa kòmsi vrèman espri nou ta di ke nou vle vòlè sa non, men yo pa ban nou l, epi nou annik di a nou pran l. Pou kòmsi se pa anyen. Non, pa fè sa, pa fè sa, paske moun nan ka fache sou ou, moun nan ka bagay ou, moun nan ka menm konsidere ou menm ou gen dwa wè l pa anyen, men moun nan ap wè ke se vòl ke li. Se pou klè. Si w bezwen bagay lan, petèt mande moun nan, mande bòs la, mande moun nan klèman. Pale bon koze ki ka ede lòt yo grandi nan konfyans Bondye, koze ki ka ede yo lè yo nan move pa. Kontwole pawòl nou. Jak pran tan l pou l fè tout yon ansèyman sou sa, pou l montre nou kijan lang nan gen gran pouvwa. Se sa k fè moun pa viv avèk pen sèlman, moun viv avèk mo, moun viv avèk pawòl Bondye. Pawòl Bondye se de mo ke yo ye. Hein? Donk, gen de pawòl ki vrèman ede moun, gen de pawòl ki vrèman fè moun grandi, gen de pawòl ki ka rekonfòte moun, ki ka swanye yon moun, ki ka geri yon moun, ki ka blese, ki ka fòtifye yon moun, nou poko nan blese an non. Men konsa tou, hein, revè lan, ou ka jwenn de pawòl tou ki ka blese yon moun, ki ka detwi yon moun, ki ka, hein, rale yon moun, lage l atè, epi fè ke kraze tout fòs li, kraze tout bagay ki ka detwi tout sa l genyen. Donk se pou nou veye a sa. Se pou nou pale bon pawòl. Se pou nou pratike sa e pale bon pawòl avèk moun. Se. sèvi avèk ankourajman. M panse ke tout kretyen ta dwe konsa. Ou ta dwe gen toujou gen de pawòl ankourajman pou bay moun, pou remonte moun, pou mete moun nan po li. De pawòl saj tou, ki pou fè moun nan santi ke l moun. Donk, nou menm, nou ta dwe devlope sa yo, en. Sa yo se, tout sa yo se sajès. Moun ki nan lemonn yo, yo devlope syans sa yo tou, wi. Wè yo trè, yo al lekòl menm pou sa, pou kesyon kominikasyon. Nan biznis, se yon bagay ou bezwen anpil, kominikasyon ou dwe rafine. Fòk ou konn pale sou tout fòm wi pafwa. Bon, y ale pi lwen yo menm. E nou menm, menm si ou moun ou pa ta ka pale plizyè lang, men ou ka swanye edikasyon nan jan pou w pale a moun. Moun di, oh, gade yon ti madanm mesye, oh, lè ti madanm sa pale avè w, vwa l dous, pawòl li dous, monchè ou kontan. Moun nan santi ke l nan po l, paske l te rankontre avè w, ou pale byen avè l, ou montre l respè. E si l, pafwa, si ou nan sitiyasyon pou moun nan bezwen ankourajman, ou ba li l. Si w nan sitiyasyon tou pou w pale e moun nan de Bondye, ou fè sa. Donk, se pou nou metrize pawòl nou. Donk, se de bagay ki vrèman de baz la. E pafwa fò nou devlope yo pi fon tou wi. Lè nou gen chans n ap pran kèk ladan yo grenn pa grenn pou nou devlope yo plis ansanm avèk nou, men se vrèman trè enpòtan. Pa fè Sentespri Bondye an lapèn, paske Lespri a se mak letanp Bondye sou nou. Li ban nou garanti Bondye ap vin delivre nou lè jou an va rive. Konnen ke nan kesyon òm enteryè ke w ye, w gon lespri ki abite w. Lè w aji mal, ou atriste Lespri Bondye a. Se tankou yon èt ki an vakans lakay ou, oubyen ki sejoune lakay ou. Toutotan ke w ap fè l bagay ki pa bon, w ap ralanti moun nan. Konsa tou, lè w pèsiste twòp, ou aji mal a moun nan, ou mete moun nan finalman deyò. Se deyò ke w mande moun nan pou l ba w kay ou. Donk moun nan, l ap fòseman, l ap fini pa kite kay lan, li kite kay ou ba ou. Paske nou wè gen twa etap sa yo nan lespri a. David di, pa retire lespri w lan nèt nan mwen menm. E apot Pòl di nou tou, de kote, li di nou la, pa atriste li, gon lòt kote li di nou tou, pa etenn lespri a. Donk, twa nivo sa yo, si w te kapab eksplike l tankou konpòtman yon moun. Si w gon moun ki sejoune lakay ou, epi w kòmanse montre l dè atitid ki dwòl, ki pa fè sans, en, ki meprizan, ki tout bagay sa yo, ki dezonoran, premye bagay ou ka jwenn moun nan reyaji, ou ka wè moun nan vin trè pal nan kay la. Nan jan ke pou moun nan ta patisipe, pou l ta montre ke l alèz, w ap wè moun nan p ap alèz, li p ap santi l byen. La a, ou kòmanse, ou atriste moun nan. Ou konprann? Ok, men sa ka pase. Men si w pèsiste, w ap fè moun nan de bagay ki pa bon, moun nan ap etenn nèt. Ou ka wè kounye a l kòmanse, petèt se lè l ap vin dòmi l antre, li rete byen ta deyò, lè l ap vin dòmi l antre, ou gen dwa wè li bagay oubyen li kòmanse fè kèk jou deyò, li vini yon lè konsa. Donk ou etenn moun nan, li pa patisipe nan anyen, ou gen dwa wè li pa vle manje, li pa vle bagay nan kay lan, li pa nan blag, li pa nan bagay avèk nou, ou etenn moun nan. Donk se menm jan avèk lespri an. Twazyèm nivo an ke David te pale pi devan depi nan Sòm nan, li di pa retire lespri w nan mwen. Se menm jan si w kontinye, en, aji mal avèk moun sa a, finalman l ap kite kay lan ba ou. Donk se menm jan ak lespri an, apot lan montre nou la a depi anwo an, li montre w gen de bagay ke l ap site, li di, epi lè l rive pi ba, li di, pa atriste lespri ki nan nou an. Se paske bagay sa yo ke l site anlè a, si nou fè yo, n ap atriste lespri Bondye ke l mete nan nou an. Menm jan, pa egzanp, tankou nou t ap sèvi avèk yon moun, nou atriste moun nan, nou etenn moun nan nan kay lan, epi finalman moun nan kite kay lan. Donk, veye a sa, amenaje lespri ke Bondye ba ou an, se yon zanmi ke w genyen pou konsole w, pou pale w, pou gide w. Ou ka pale avè l nenpòt lè w vle e l ap reponn ou, paske se pou sa Bondye mete l nan ou, pou ba w konsèy. E se sa Senyè an te di, wi. Li di, m ap voye lespri nou an, l ap konsole nou, l ap raple nou sa m te di nou, l ap montre nou de bagay ki gen pou vini menm. E gade tout bagay ke nou gen nan nou. Èske nou pwofite de bagay sa yo vre? Hein? L ap raple nou de bagay ki gen pou vini, sa vle di menm yon longè davans Lespri Sen an kapab ban nou sou otou de nou, sou mond lan, sou kote ke n ap viv lan. Donk, se pou nou itilize yo, pwofite de yo, pa atriste lespri nou. Piga yo jwenn nan mitan nou moun ki kenbe lòt nan kè yo. Nou t ap pale de sa, sonje nou te fè yon mesaj sou vanjans dènyèman. Moun ki kenbe moun nan kè yo, gen moun ki ka kenbe moun nan nan kè pou lontan, jiskaske l arive fè yon aksyon pou l vanje. Piga yo jwenn moun ki kenbe moun nan kè yo. Donk, travay sou sa, paske kè an li frajil, kè lòm frajil, nou, anpil bagay ka blese nou. Donk, yon ti moman, nou kapab, san nou pa rann nou kont, nou gen yon pwoblèm avèk yon moun, yon bagay ke li te fè, epi nou pa janm ka pase nou de sa, bagay lan rete la nan kè nou tankou yon blese, chak kou nou wè moun nan, nou pa alèz, nou gen degou, nou gen mepri pou moun nan, tousa. Ok. Ki gen, piga moun ki gen san wo, moun ki renmen fè kòlè, piga yo tande woy woy, hein, pa kite san wo, gen moun ki toujou gen san wo, depi nenpòt ti bagay li monte, se toutan rape moun. Non, pa kite, pa pratike bagay sa yo. Moun ki gen san wo, moun ki renmen fè kòlè, piga yo tande woy woy, moun ki renmen fè estera, ki renmen fè estipid, ki renmen fè deran. Bagay sa yo se pa bon konpòtman ke yo ye. Gen moun nan ki renmen sa, nenpòt ti bagay li pete deran avè w, mete moun sou deran. Ou wè jan Ayisyen rele l deran. Li fè sans wi paske deran sa vle di moun sou ran, sou tout deran, debò, vin asiste paske bagay lan fè deblozay li fè, li fè, li pete zen, e gwo bri, gwo pale anpil. Donk yo di ou mete moun sou deran. Ok, donk se pou nou veye a sa yo. Nou te di se yon bagay ki vrèman de baz, byen ke nou pa p pran tout, men nou site plizyè bagay la. Veye woy woy. Nou pa fèt pou nou gen okenn lòt kalite mechanste k ap fèt nan mitan nou. Veye, paske gen anpil, ou wè yo site kèk grenn, men gen anpil, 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 se sa nou sot di la. Gen moun ki annik di, a mwen m pa vòlè, m pa tiye moun, m bon, m pa fè anyen non, mwen menm sa m fè. Gen moun ki menm di sa pafwa lè w di yo e pou yo aksepte Jezi Kris, pou yo repanti, pou yo, gen moun ki di w sa, mwen m pa vòlè, m pa bagay, oh m bon. Men yo pa konnen, yo pa konnen. Donk men gen anpil kalite mechanste ki genyen. Se sa k fè yo site kèk la, men di piga yo jwenn. Ou konprann? Nou nan vèsè 31 la. Vèsè 31. Piga, nan dènye pati an, piga yo tande woywoy ak joure nan mitan nou. Nou pa fèt pou gen okenn lòt kalite mechanste k ap fèt nan mitan nou. Okontrè, se pou nou aji byen youn ak lòt, se pou nou gen bon kè youn pou lòt, pou nou youn padone lòt, menm jan Bondye te padone nou nan Kris la. Donk, ou wè sa, yo montre w se kòmsi se antre frè sitou, men li pi laj ke sa. Men plis ankò antre frè. Se sa ki fè, paske nou se pitit Bondye, m ta renmen pran de twa grenn ankò wi, nou renmen anpil lan, se pou nou chache fè tankou Bondye fè. Se pou nou viv ak renmen nan kè nou, menm jan Kris la te fè l la. Men, menm, li menm ki te renmen nou, ki te bay lavi l pou nou. Paske, oke, se pou nou viv ak renmen, vèsè 3, nou nan chapit 5, Paske nou se pèp Bondye a, sa pa bon pou nou menm louvri bouch nou pale sou dezòd lachè, sou bagay ki sal ak vye dezi. Sa pa bon nonplis pou nou kite gwo mo, pawòl san sans ap, hein, pawòl san sans ak mo sal sòti nan bouch nou. Veye sa yo, veye sa yo pou nou pa souye kò nou avèk pawòl nan bouch nou, ap di gwo mo. Isit gwo mo yo kouran wi. Ou konprann? Gwo mo yo kouran, sitou lè w ap fèk ap aprann anglè, w ap tande anpil moun k ap di de bagay, e se de malediksyon, kòman yo di sa, des injures ke yo ye. Malgre w wè yo di l souvan, men tout moun konnen, menm isit yo konnen ke fè pou yo pridan ak sa. Gon seri de mo lè w di yo, men poutan w jwenn yo trè souvan. An fransè tou gen yo, chak lang genyen yo, nan kreyòl tou genyen yo. Se sa k fè, li pa bon pou nou pratike yon seri de vilgarite. Nou ka swanye langaj nou. Pa lage pou di, a, se kreyòl. Non! Tout mo yo, tout lang yo. Menm lè w tande tout lang nan, tankou gen moun ki di, o, depi w di bagay la an fransè, se fini. Non, li pa konsa vre. Si w nan peyi kote yo pale kreyòl, majorite moun pale kreyòl, se vre lè w di yon mo, w itilize yon mo ki yon ti jan franse a, li yon ti jan atenye paske moun nan, li pa parèt vilgè, se pa yon mo moun nan abitye avè l. Men tout lang yo gen mo vilgè yo, yo gen de mo ki, chak mo yo gen sans pejoratif yo tou. Fò w konnen ou ka swanye langaj ou. Ou p ap di mo sal bagay sa yo k ap sòti nan bouch ou, e konprann, se pou w veye a sa. Bagay konsa pa dakò ak sa nou ye. Okontrè, se pou nou lapriyè pou di Bondye mèsi. Paske konnen sa byen, okenn moun ki nan dezòd lachè, osinon ki nan lenkondik, osinon ki renmen lajan, hein, e kipidite, moun konsa se tankou moun k ap sèvi zidòl, kipidite demezire, moun nan gen yon sèl, kòman yo rele sa, ou konprann? Donk se avidite, donk se pou veye sa. E yo pa di w ke pa fè pwojè, pa fè de plan, pa anvi gen yon endepandans finansyè non, men se pou veye, paske gen moun ki prèt a tou pou yo gen yon pozisyon, pou yo jwenn yon bon djòb, pou yo gen kòb. Non, ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka, dayè w ap jwenn menm yon bon mantò, menm si l ap ansenye w vers le succès, siksè sou tout fòm, w ap wè l ap di w tou, piga ou sell out sa w genyen kòm valè nan ou menm. Se sa w kwè ki valè nan ou menm, pa vann yo. Se pa paske w bezwen yon djòb, yo annik rive yo di w A ou dakò A, yo di w B ou dakò B. Non! Ou gen dwa pou w pran djòb la, ou gen dwa pou w pa pran l. Menm si w nan nesesite. Paske plen djòb, ou ka jwenn yon lòt djòb. Ou ka rive yon lòt djòb epi yo aksepte w, yo di a ok, men ou di men tèl bagay ke m ta renmen, men tèl bagay m pa ka fè. Y ap dakò avè w. Donk, se trè trè enpòtan. Donk, kipidite nan sans sa a, se pou nou veye a sa. Okenn nan moun sa yo pa gen pòsyon eritaj nan peyi kote Bondye ak Kris la wa. Donk, m panse ke n ap rete la, men nou site plizyè bagay. Nou ta renmen, nou te konte ale plis toujou, wi, site plis toujou nan sa, men nou site la, sonje ke gen anpil kalite mechanste. Se pa sèlman sa nou site yo la. Nou site veye avèk enfliyans. Nou site mansonj. Nou site move pwopo. Nou site woy woy. Nou site kenbe moun nan kè. Nou site manti. Nou site vòl, e trik, ti bagay sa yo, pafwa ki ou gen dwa pran yon bagay pa pou anyen, men poutan ou fè li, ki pa bon. Nou site, yo site enpidisite la tou, yo site anpil bagay, nou site, nou te site, nou di kenbe moun nan kè a deja, yo site woy woy, eskandal, moun ki gen san wo. Donk, nou wè tout sa nou site la nan yon ti moman, yo prèske anviwon 10 ou plis. Donk, nou site, se de bagay pou nou kenbe kò nou, fè veye atantif a sa yo, pou nou kapab travay sou yo, pou nou pa kite yo pran pye sou nou. Se de bagay de baz ke yo ye, paske pi devan, Apot Pòl pral di nou ke sa yo se de bagay de baz ke yo ye. De bagay ke nou ta dwe tèlman metrize, okontrè pou nou ap antre nan lòt pèfeksyon. Ou konprann? Nan pawòl Bondye an. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, nan Ebre 6, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes. Sa vle di, renoncement aux œuvres mortes, sa wè ke n ap site yo la, se de bagay ridimantè ke yo ye nan sèvi Bondye an. Ou konprann? De la foi en Dieu, pou gen la foi en Dieu, de la doctrine des baptêmes, de l'imposition des mains, de la résurrection des morts et jugement éternel. De bagay konsa, sa yo se de bagay ke moun, apre yon sèten tan nan sèvi Bondye, ou dwe mèt de yo. Se sa k fè nou di se te yon ansèyman vrèman de baz. Men, yo toujou bon. Pandansetan apot Pòl di sa, men se toujou yon devwa tou pou nou raple de tanzantan moun nan de yo menm. Men san ke se pa, nou pa sèlman rete a sèlman nivo an, se sa pawòl lan montre nou, se pou nou evolye. Sa di se yon devwa pou nou raple nou sa yo la, men piga ankenn moun tou kòmsi pou mete w nan nivo ki pi ba. Kòmsi bagay sa yo ou pa gen okenn metriz sou yo menm. Pandansetan nou rekonèt tou, ou kapab fè yon fot. Ou gen dwa fè youn nan fot sa yo ke nou site la. Men, ou pa ka tounen yon pratikan, yon moun ki livre, yon moun ki san konesans de yo, e ou nan nivo ki pi ba, ou vid, ou pa gen anyen menm. Donk, se te objektif lan sa. Hein, tcheke kèk bagay de baz ansanm avèk nou jounen jodi an, fè de rapèl dirèk ansanm avèk nou, san twòp kòmantè, men nou wè sa pawòl lan di. Nou menm, al fè efò. Kontinye lekti lan nan Efezyen 5 lan, n ap jwenn lòt toujou. Yo menm rive nan de kote pou yo pale de devwa familyal, de devwa ant fanmi yo, de devwa familyal, de lòt bagay, konpòtman moun ki ap travay, tou sa. Donk, se trè enpòtan li yo pou nou kapab fè yo objè de vi nou. Paske se mòd de vi sa ke nou dwe mennen. Se konsa pou nou nouri nanm nou avèk pawòl Bondye, pou nou kapab grandi byen devan Bondye e pou nou fè l plezi. M panse ke se la ke m rete avèk nou, ke Bondye beni nou. Amen.